Gen anpil bri nan legliz, gen anpil vwa k ap pale, men yon sèl laverite, kiyès ki gen rezon? Gen ki di 25 desanm se fèt payen, yo di kretyen pa dwe selebre l ankò, amen. Lòt di se pa jou a ki konte, se Kris la. Men konfizyon an fè pèp la pa konn kote l kanpe la. Bib la menm, chak moun entèprete l jan l vle. Chak legliz gen doktrin pa l, sa boulvèse. Youn di se li menm ki vrè chemen, lòt di tout rès yo pèdi yo nan erè nèt. Kiyès ki gen rezon? Nan tout sa n ap tande yo. Kiyès ki gen rezon? Se pa non legliz ki sove moun, se pa jou fèt ki bay delivrans. Kiyès ki gen rezon? Nan tout diskisyon sa yo. Kiyès ki gen rezon? Se pa moun ki chita sou chèz pastè, se Kris ki chita sou twòn glwa. Se li ki gen rezon. Katolik di se yo ki legliz Jezi fonde. Mòmon di revelasyon pa janm sispann pale. Advantis di yo kenbe sabat laverite. Chak gwoup di, nou menm se nou Bondye chwazi. Men Jezi pa janm mande pou nou goumen konsa. Li mande pou nou renmen mache nan verite la. Lè Satan pa pèsekite w, ou santi w twò konfòtab, ou panse w pi bon pase tout, men w pa vijilan. Kiyès ki gen rezon? Nan tout sa n ap tande yo. Kiyès ki gen rezon? Se pa tit, se pa relijyon, se relasyon ki sove moun. Kiyès ki gen rezon? Nan tout konfizyon sa yo. Kiyès ki gen rezon? Lè verite a fè mal, li fè w lib. Se Jezi sèl ki verite a. Oh. Sa pa yon lagè ant frè ak sè. Sa pa yon lagè ant pastè ak pastè. Sa se yon gè espirityèl, ouvè je w gade. Lènmi an renmen divizyon, li rayi inite. Li fè nou diskite sou jou, sou non, sou fòm. Pandan li vòlè nanm yo, li fè dezòd nan fon. Men lè lafimen tonbe, lè batay la fini, se pa legliz ki genyen, se Bondye ki triyonfe, wi. Oh, nou ka konkli jodi a. Se pa moun ki gen dènye mo a. Se pa doktrin ki sove nanm, se san Jezi ki koule sou kwa a. Kò nou ka konkli jodi a. Malgre konfizyon, malgre tout batay, Bondye ap triyonfe. Verite ap leve, lanmou ap ranpòte viktwa. Oh, kite Jezi dirije w. Kite Lespri a gide w. Paske nan fen tan, se Bondye sèl k ap triyonfe. Yeah, yeah.